M ap soti. Kilè m ap soti? E ki kote ou prale fè w ap soti? M pa bezwen di nou ki kote m prale. Donk w ap lage nou nan tout sa li, paske si gon malè rive, nou ta sipoze konn kote w prale. Mwen menm m vin pale avèk nou la, se yon bagay m ap di nou. Paske se pa pou di konsa m bezwen di nou kote m prale. Yon bagay, mete w kote. Gon trezò yon kote. Alò se pou nou degaje nou, se pou nou jwenn. Men pa, ou di kote nou prale, paske ou gen anpil bagay, ou gen anpil tè, ou gen anpil bagay, men ki kote nou prale? Nou pa konn ki bò trezò a ye. Nou pa bezwen di ki kote nou pral pase. Degaje nou pou nou jwenn li. Men atansyon, lè nou jwenn li an, se sa pa two ta pou nou. Ou vin konplike bagay la pi plis la wi. Men bon akolad ou ta ba mwen ankò a. M pa nan pyès akolad la pou m ale. Ebyen ok ba n ap ale. Rosemar. Vin pale w. Vini. Men mwen, wi, mwen, m kote w rele. Pran moso pen an pou mwen nan frijidè a lè nan silvouplè. Mwen ba chache pen nan frijidè a, m pa wè l. Sandy sanble manje l. Bon, Sandy manje l la, se Sandy l te ye? Rele Sandy. M pa konnen, m pral rele l. Rele Sandy ban m. Men manman ap rele w wi, li di konsa pen nan ki te nan frijidè a w manje l avèk tout yon rès li manje li a rele w deyò. Ou te wè lè m t ap manje l la? M pa konnen, se li menm ki di sa, m pa konnen. Alèkile la, ou menm ki di sa. Mwen menm, mwen menm. Men se sa ou menm nan w ap jwenn avè m. Gade koze. Ebyen m pa t pou manje pen moun yo. Men ok, n ap pral. Tande Rosemar yo ap rele. Y ap mete pen anndan w pandan m anvi la. Mwen, m pa manje pen. M pa menm konn si te gen pen nan frijidè a non. Fè m jwenn pen an tanpri silvouplè. M pa manje pen mwen. Al ban mwen li. E kijan m pral fè ba ou l si m pa manje l? Al ban mwen. E ou konnen m p ap travay, m pa gen kòb. Mwen m dwe pa manje. Ou mèt manje l, al ban m pen an, fè vit. Li menm m ap fè. Mwen m pa gen kòb, m pa ka fè anyen. Mwen mèt sa pou fè ban m pen an. E m pa konn kijan m pral fè pou jwenn kòb. E degaje w pou ban mwen li. Ou gen sa pou abitid twòp. Kounya e pa sa Rosemart ki vin di w sa la. Lè moun met bagay la, ou toujou pran l pou manje. Kounya Rosemart ki vin fè sa. M pa manje bagay la kounya Rosemart vini di w li manje. Epi kenenpòt sa m ta di w la ou p ap kwè m. Al ban m pen an rapid m ap tann ou. E mwen m pa gen pen an non. Pen an ap tann. Ebyen kijan m pral fè pou m jwenn pen sa la? Bon, bon, ou di pou m ba w l, ok, m dakò pou m ba w l. Si m te ka jwenn li yon lòt kote pou m ba w l, ok, men, bay, m mèt, ou konnen m p ap travay. Lè m bezwen 5 goud, 10 goud yo konn ban mwen. Ou pa t konnen lè w p ap travay pou w pa manyen afè moun, ou pa t konn sa? E pa mwen ki konn di. Ah bon. Degaje ban m pen an. Ou wè sa Rosemart fè, l ap vin avè m. Pa gen pwoblèm. Monchè, ou konnen m sezi menn. Sa k pase? Ti granmoun nan annik pati, li annik di konsa e nan gen yon trezò pou nou rankontre, nou pa menm konnen. Ebyen e la pwoblèm nan, se sa fò l ta di nou ki bò l ye. Monchè, mwen pa ka konprann non. Menm granmoun nan toujou ap pale parabòl, ou konprann. W ap swiv tou menn. Yo, bagay la fè m mal wi menn. Kounya la pou jwenn bagay sa anpil mizè pou nou pase. E de ki tip de trezò l t ap pale? E la ou wè nan sa yo, li pa di w kisa l ye, li pa di w kisa l pa ye, li just di w gen yon trezò. E sa k fè m pi mal la tou, li di konsa, lè nou dekouvri l la, fò nou pati l pa twò ta. Men kisa pou nou fè? Fò nou fè tèt nou travay pou nou tounen ki tip de trezò l ap pale paske si li di lè nou dekouvri l pou nou bat l pa twò ta pou nou se yon bagay ki trè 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 enpòtan. E sa l ye. Men kòm se nou menm ki pi gran, kisa nou panse nou ka fè pou nou jwenn trezò sa? Men sa m ka fè? M gen yon nèg li avè l ki bon nan bagay sa yo, m pa konnen. Kòman l ka ede m, sanble se li m ap chèche, yon bagay konsa. Paske nou pa konn kisa l ye, kisa l pa ye. Li toujou rete yon mistè paske nou pa konn kisa li pral di konsa. E ou ka wè se yon bagay ki pral itil nou anpil devan, li jis ap pale an parabòl, nou menm nou pa ka konprann. Bon, sa se kou ke li te di lopital te. Li mete yon mit nan tèt nou. E tou, si l pa ta itil non plis, li pa t ap janm di l konsa, ou panse yon vye bagay sa ki pa gen enpòtans, li t ap ba l tout konsa. E prezan pou nou fè pou nou konnen. Ebyen, son pa nou pa oblije se granmoun nou pou nou ta wè. Kòmsi pou l ta eksplike nou tout sa. Se pa sa. Li bon li eksplike nou ankò paske si nou te avèk li, li pale nou konsa, si l al mande kòb la, li ban nou. Epi l ale, li p ap retounen, se la l di a, li p ap retounen. E kòm ou di ou gen yon moun ou konnen, sa w panse si se te li? Mwen sa m ap fè. Non, ou pa ka fè sa pou mwen. Mwen pral avè w, ou menm ou menm. Mwen konn moun, mwen gentan konn kiyès m pral fè bagay sa yo. M konnen misye, li p ap maltrere m. Ale, men m konnen trezò sa e pou mwen pou l ye. Se prèske pa gen tan pou yo pa netwaye bagay. Bay, bay, bay. Mwen k ap pase fè tout bagay. Pa gen pwoblèm, m ap fè. Bon, pèp la, kòman w ye la menm? Oh, timoun mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt, w ap fè travay la? M ap fè travay la. Bon, nou nan zòn nan? Nou nan zòn nan. E kote w te vini la? Bagay nou te vle pale avè w. An non. An antre pa anndan. Mèt pase. Bon, m pa gen chèz non, m pase. Pa gen pwoblèm. Kòm mwen nou bay twòp bwèt anndan. An met sa la. Petèt m pa chita la, nou panse. Ap tonbe tou. Non. La, m panse la, tout bagay nòmal. Sa ki gen pou fèt la, se dabò. Non, de mete yon bagay la. Ansanm, bagay byen. Fò nou tann mwen paske m pa t konnen si t ap gen moun k ap vin la. Ok. Bon, kounye a, kanpe pou mete l kanpe. Kanpe pou mete l kanpe. Bon, sa, ou pa wè? Ya, m panse bon. Ebyen, nou kapab chita. Mesye, nou vin bò kote w la, la, se yon bagay k ap trakase nou. Ou konnen nou gen paran nou ki di nou yon parabòl, ki esplike nou yon bagay ke nou pa fin konprann li. Nou vin bò kote w la pou nou wè èske w ka desifre sa l di a pou nou. Ou ka esplike fè sa, kisa ou te di nou. Wi, men se yon bagay li di konsa k ap nou gen k ap itil nou. Si n pa pran bonè kòmsi li yon trezò, kòmsi li ka twò ta pou nou. Ah bon. Li di pou nou chèche trezò sa. Ki kote nou Nou pa konnen, li pa ba nou okenn esplikasyon, li just di nou sa. Wè non, m kapab ede nou fon ti tan. An nou sa. Ou si w kapab ede nou? Oh! Se sa k fè nou vin la, paske e pa paske nou konnen m kapab. Mwen gade mwen. Oh. M kapab ede nou. Kisa w panse? Bon, daprè sa m panse, se nou twa la, wi. Wi. Wi, nou twa. E kot lòt la? Lòt la, li ret lakay la. M pa konnen, m pa konn sa l fè. Lòt la pi piti pase nou. Ok. Bon, m kapab ede nou, men bagay sa yo mande sakrifis. Sakrifis, kòman sakrifis? Lè m di sakrifis la, sa vle di trezò sa se yon bagay ki fasil pou jwenn. Mwen di nou yon bagay, m pa konnen si ke nou aksepte, omwen m ap ede nou, m ap kapab ede nou. Ok. Bon, Mwen te vle touye moun tou, non? Non, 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 e pa, bon, fò fè mwen pale, paske non, kòmsi ou di sakrifis. Ebyen, se pou nou jwenn bagay la. Paske bagay la ap fè nou ri. Trezò ap fè nou ri. Li sa bezwen sèl bagay sèlman. Lòt frè nou an, fò nou pa oblije touye l. Ebyen nou di sa deja, nou pa nan sakrifis. Ou serye? Nou pa vin la pou vin mande pou touye moun, non. Bon. Mye vo nou mouri pòv, nou pa nan sakrifis la. M pa ka fè anyen. Lòt frè m nan ou di konsa pou m touye? Ebyen se sa, paske si e pa sa pou nou fè, m pap ka fè anyen pou nou, paske bagay sa e sakrifis yo mande. Li mèt rete. Bon, ebyen. Pa gen pwoblèm, mèsi dèske nou te oblije. Ebyen. Men sèl fason sa m te kapab ede nou. Bon sèl ti frè nou gen kòmsi pou n al manje pou nou. Ebyen e pa manje n ap manje, jis se touye n ap touye l, epi pou nou kapab rich, lè nou rich la. E lò touye a, e touye a manje a. E se pa pou nou de la, e pou nou l ap bon. Nou pa bezwen. Nou pa bezwen rich. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm nou pa bezwen rich, mwen m pa ka fè anyen pou nou. Non m panse non lòt fason. M panse se yon lòt bagay, se lajan w ta pral. Mwen pa levanjil mwen ye non frè. Ebyen mèsi, mèsi kanmenm. M pèdi rezon m fè m te vin bò kote w. Pa gen pwoblèm. Non pi mal nou te vin, nou te vin defann. M panse w te ka ede m fè m te vin bò kote w. Pa gen pwoblèm, mwen ala Ok, pa gen pwoblèm. M pa menm merite yo di orevwa. E si w vle, paske mwen, ou pa gen obligasyon, e pa mwen ki te voye w non. Oh oh. Ti mesye, moun nan vin lakay ou, y ap manke w dega. A yon jan de respektan. Bon, m te touye fò, w pa te touye. Mwen pou granmesi m pral travay.